nou gen moun ki di ke yo pa ka al devan jij paske yo gen yon otorite ki kouvri yo, yo gen yon tit oubyen yon estati ki kouvri yo ki fè ke yo pa ka devan jij. Ki moun sa, senatè Lambert? Ekoute. Ki moun sa? Se yon sekrè li ye pou nou ke Ariel a refusé de se présenter par devant son juge? Se yon sekrè li ye pou ou ke Ariel a été convoqué par devant le commissaire du gouvernement ou bien le cabinet d'instruction? Et aujourd'hui, se yon sekrè li ye pou ou ke CNN di, voilà, se yon sekrè li ye pou ou, oubyen pou nou tout, ke le lendemain matin, j'ai entendu le juge à Radio Caraïbes qui dit que li pa t janm bay entèvyou avèk pèsonn moun, alors qu'on a enregistré la voix du juge pou, epi yo rann li piblik pou tout moun tande. Men, m pa kwè ke, est-ce qu'un pays peut fonctionner comme ça? Aujourd'hui, jounen jodi a, je vous garantis que si se Marco oubyen si se Kapann, se yon jij denstriksyon te rele, ebyen, Kapann pa gen okenn anyen ke l ka fè, Marco pa gen anyen ke l kapab fè, Val pa gen anyen ke l ka fè, ebyen, se ale anba, ale reponn jij denstriksyon an, si pou l kenbe w, li kenbe w, si pou l voye l lakay ou, voye l lakay ou, men w ap pran avoka w, ou desann. Men senatè Lambert, senatè Lambert, pandan n ap pale an, anfèt, jij ki te chwazi, yo te chwazi an, li depòte l de dosye an, e anfèt, pou le moman, y ap chèche jij, yo riske pa ka jwenn oubyen l difisil pou yo jwenn li. Kisa kounye an n ka espere de kesyon ankèt k ap fèt o nivo de la jistis an Ayiti? Mwen, m ap di w, je fais confiance, je veux continuer à faire confiance en la justice de mon pays. Nou konnen ke tout konpatiman Leta, tankou tout kote, yo gen des handicaps, yo gen des pwoblèm. E se sa k fè ke pwoblèm sa yo, se pa pwoblèm ki kapab rezoud du matin au soir. Il faut un début, il faut une nouvelle compréhension de la situation, il faut cette rupture, il faut cette considération majeure sous des personnalités, des institutions, e ke nou menm ankò anndan sosyete a, ke nou dwe kreye les conditions pou nou fabrike yo oubyen mete yo an plas. Men, jounen jodi a, vous imaginez, te gen yon premye jij ki te la, li di non, m pa vle dosye sa. Twò cho. Pa gen dosye k dwe cho pou jij, paske se balans ou gen nan men w. Moun ki antò, l antò. Moun ki koupab, li koupab. A kèlke palye de la sosyete ke w kapab sitiye w. Nou pran yon dezyèm, dezyèm nan kòmanse, e m tande nan vwa moun nan menm, nan vwa jij la, jij la di, a kiyès ou panse kounye a la, mwen menm, m ap itilize mo ke m pa janm konn itilize mwen menm nan radyo, paske m toujou gen yon sètèn retni. Pou si grann, pou si matant m ap tande m, pou pita, pou l pa rele m kòman w fè di gwo mo sa nan radyo. Paske nèg andeyò gon jan yo pale, gen de nèg lavil, antre gimè, san ke m pa konplekse pa rapò a yo menm, yo di tout sa yo vle avèk bouch yo, jan yo vle. Mwen m pa ka di nenpòt ki bagay. Men m ap di ou, m tande jij la di mwen, excusez-moi l'expression, kisa m kapab fè avèk po dada mwen, etsetera. Men li pa t di l konsa. Bon, li te di po bounda m. Konsa, pou m al ekspoze tèt mwen, n ap eskize m piblik la pou ekspresyon sa a. Men, m ap di ou, onètman, lè l di sa, sa vle di kisa? Menm le juge d'instruction, jounen jodi a, twouve li nan penib obligasyon pou menm lòske l ta wè yon moun tranpe anndan kesyon an, li gen sifizaman delèman pou l rive sou li, epi l di w li pa ka rive sou li. Mesye, il faut questionner. Men, Senatè Lambert, kòman w konprann li e Premye Minis Ariel Henry, ki genyen yon ansanm de akizasyon sou do l, jij Orélien non l site nan atik CNN nan e vwa moun ki konnen jij lan di se vwa jij la. Sa vle di peyi an sanse okouran ke yo prèske fè konviksyon yo ke se vwa jij la. Jij lan di se pa vwa l. Men, kisa k eksplike ke sosyete a, olye yo chèche konprann sa k ap pase an, pou lajistis, kèlkeswa feblès ke l genyen an, montre klèman ke se de fos akizasyon ki sou do premye minis lan, epi se negosyasyon k ap fèt. Le parlement, li rankontre le parlement, jodi a l ap rankontre BSA, l ap rankontre yon ansanm de sektè, menm jan ou menm, au nom du Sénat haïtien, w ap fè des assises pou w ap rankontre moun pou kesyon konsensis. Sa k pase? Èske se banalize n banalize kesyon yon evantyèl enplikasyon oubyen des akizasyon ki fèt sou PM nan, akizasyon sa yo ki, jiskaprezan, nou pa ka di yo fonde ou pa, piske se lajistis k ap fè n konprann klèman èske se de fos akizasyon. Sa k pase menm ki fè ke, malgre tou, se de rankont k ap fèt pou nou negosye, pou n jwenn yon konsensis avèk ki moun? Avèk nimewo 1 an. Gon bagay ekstrèmman enpòtan ke m ta sipoze atire atansyon sou li. J'ai vu la note, j'ai lu la note dans sa globalité hier, la note signée de moun BSA yo, moun Montana yo. E moun Montana yo di trè klèman o prezidan, o premye minis Ariel, nan debi lèt la, mwen, l'heure est grave. Votre nom est cité par X, votre nom est cité par Y. Vous avez choisi de ne pas obtempérer aux ordres de la justice et autres, et cetera. E ke li ta bon pou ale lave tèt ou, pou fè. Écoutez, le Premier ministre Ariel Henry a tout intérêt à faire sa toilette judiciaire. Et je dis bien, je pèse le mot. Il y a une toilette judiciaire. Poutèt kisa? Parce qu'il y a trop de doutes, de suspicion. Et je le considère à date comme un présumé innocent. Men, se a li menm pou l ale, pou l fè prèv de grandè li, pou l ale devan yon jij, epi pou l ale lave tèt li, pou l al di le kontrè. E kant o jij, a vwa li, ebyen, si jij la pa a vwa li, e ke CNN fè yon gwo bagay konsa, pou mwen menm, jij la milyonè la demen maten. Paske Etazini, se pa isi, lè yo di yo fè yon aksyon pou difamasyon kont yon moun, lè w fini ou tande yo di w, a pa okipe misye, bagay li a p ap abouti. Men Ozetazini, si jij la fè yon aksyon kont CNN, jij la pèd plizyè milyon dola ameriken. Enben, e pou jij la fè jès la, fè yon aksyon an difamasyon kont CNN pou di vwa sa e pa vwa l, e ke enfòmasyon ke l gen an li fos. Mesye, nou panse ke yon enstitisyon, yon bagay tankou CNN, ki gen gwo konsèy jiridik li, ki fè ankèt li sou le teren, gade agoch, adwat, etsetera, fè double check li, ou panse l ap pran yon vwa konsa epi li pran li epi l pase l konsa, li pran l pou vrè? Èske Sena pa ka mennen yon ankèt, menm si l'homme des dossiers, senatè Youri Latortue pa la? Èske Sena pa ka, si nou twouve ke pa egzanp jan w ap avanse an, èske n pa ka mennen yon ankèt sou jij la pou n verifye sa k ap pase egzakteman, piske nan yon peyi ki ta sanble ak peyi, si gen yon jij ki te sou yon dosye e l ta fè yon deklarasyon konsa, mwen m panse lajistis t ap sèlman fè limyè sou li epi moun ki pou mare yo mare, piske si jij lan ta di sa vre, sèke jij lan konnen atravè ankèt ke l fè, li jwenn dè zendis nesesè pou l di ke PM nan enplike nan asasina a. Monchè m ap di w, Sena pa vle antanke lejislatif, lejislatif disfonksyonèl, pa bezwen al angaje l nan yon bagay kote l konnen pa la swit li p ap kapab rive abouti a sa pou l te abouti a, sèlman ke fè menm jan avèk tout moun, denonse e di men sa ke l jwenn. Epi lè sa yo pral di machinasyon politik, eksetera politik. Men ekoute, le FBI est sur place. Les indices oubyen les éléments ke yo ki te genyen, sèten eleman ki nan bagay jij la. FBI al kesyone moun sa yo li menm dirèkteman anndan prizon an. Fèt atansyon pou ke nan jou k ap vini yo pa gon kouri. E lè sa a kounye an la, tout moun ap di, a, efektivman, te gen bagay nan men yo. Te gon koze. Mwen menm m ap di, etan done ke FBI la, etan done ke lajistis la, lajistis ayisyèn dwe la, paske nou pa ka kite ke se FBI k ap kondwi kesyon nan de fason inilateral nan yon peyi souvren. Et c'est pour cette raison que j'ai dit tout à l'heure que je fais confiance à mon pays, je fais confiance à la justice de mon pays, et je fais confiance aux juges, je fais confiance à ekip moun k ap kondwi pouvwa jidisyè la. Gon reyalite ki la a, ki gen dwa pa enspire jij la yo sifizaman konfyans, men asosye a yon enstans tankou FBI, m si e sèten ke ap genyen sifizaman deleman pou yo enkilpe X ou enkilpe Y, an konsideran ojoudwi tout moun ki jounen jodi a ke yo poko enkilpe, ke yo poko gade patati patata, ke yo poko menm jije, m konsidere yo kòm des présumés innocents. Menm Jean Solages, oubyen Solages, ki anndan prizon an, menm Palacios, e menm le senatè JJJ, John Joël Joseph, ebyen, excusez-moi, j'ai dit JJJ parce que c'est un nom amical en tant que ancien collègue sénateur. Alò, yo se des présumés innocents. Jiskaske yo kapab genyen sifizaman de prèv ki pou enkilpe yo, ki pou voye yo devan yon jij, pou yo jije yo, e pou yo kondane yo. Se lajistis, se lalwa. Mwen, m ap respekte tout règ yo. La réalité aujourd'hui, c'est que, mesye, nous avons un Premier ministre qui liquide les affaires courantes et qui est seul au niveau de l'exécutif, sur qui planent des doutes énormes quant à son implication dans l'assassinat d'un président chez lui. Jounen jodi a, ou imajine yon bagay konsa ta rive Rwanda, pou ta tande yo di w genyen 2 moun, 2 5, 16 mèsenè ki sòti Burundi epi ki vin tiye prezidan Paul Kagame, Rwanda. Se lagè, mesye. Lagè ant Burundi avèk Rwanda. E nou wè sa deja. Nou konnen kijan Premyè Gè mondyal la te deklare. M pa sonje tout istwa, men m sonje se yon prens, yon bagay kèlkonk, eksetera, ke yo te tiye. Epi gè a deklanche. Alò, vwala, m ap di nou, kesyon ayisyen an, mwen ayisyen yon ti jan amòf. Nèg yo plis alèz nan pale e joure moun, fè zen sou rezo sosyo, olye ke yo pran konsyans ke nou gen yon peyi ki an agoni e ke nou tout, san distenksyon ni eskliziv, responsab de sitiyasyon agonizant sa peyi a retwouve l ladan l lan. Kèlkeswa moun nan. Poutèt kisa? Paske, m ap di w yon bagay. Si eleksyon te genyen pou l te fèt e ke eleksyon pa fèt, e ke jounen jodi a, ou vin retwouve ou nan yon palman ki twouve l nan yon sitiyasyon ou li pa ka menm genyen, kòm m te ka di w, fòmil de ranplasman yon egzekitif ki pa la. Pa gen lòt solisyon. Si solisyon ke w ap chèche a pa ka enspire de konstitisyon oubyen pi pwòch de konstitisyon an, menm lòske w gen lejitimite, la seule et unique manière de traiter de la question, c'est le consensus entre les différents acteurs, les différents pôles politiques et de la société civile, les forces organisées de ce pays pour le faire. Et c'est pour cette raison que je me suis dit, aux côtés de mes collègues sénateurs, que on ne peut pas laisser aller à la dérive peyi a totalman, il y a un effort à faire. Étant donné que m te wè ke Premye minis Ariel, dans son discours du 7 février, je ne sais pas si c'est mon discours qui pousse l à la faute, men m estime ke l fè yon fot taktik, yon fot politik grav, en traitant des partenaires politiques, des Haïtiens comme lui, Senatè Lambert. Politik, de timoun k ap fè jwèt tè. Senatè Lambert. E vwala ke se menm gwoup moun sa yo ke l di k t ap fè jwèt tè a avan yè, epi men jodi a, li envite yo pou yo vin pale ansanm avèk yo, pou y al fè kisa? Pou y al kontinye fè jwèt tè. Senatè Lambert. Alò vwala, Senatè. Se yon vas plezantri sa ye. Senatè. Wi. Bon, n ap vin sou kesyon sa yo, sou kesyon ponktyèl sa a, ki relativ a politik peyi a, pou kijan n ap redrese peyi a, men m te vle fè yon relans sou kesyon deklarasyon jij la, ke CNN di ki anrejistre epi ki otantik e ke se vwa jij la, e ou sot pale de CNN nan. Ban m mande w non. Bon, kòm m wè w ti jan aladefansiv, m pa konnen. Men ban m mande w sa. Non, m pa janm aladefansiv. Non, je suis un monsieur quiet, tranquille. Non, le mot défensif, non. Bon, ok. Ban m poze w kesyon. Peut-être tu es sur la défensive, toi. Mwen menm, tout nèg konnen m kalm. E Macron p ap kite pèsonn entimide l. Ban m eseye poze w yon kesyon. Ok, ban m eseye poze w yon kesyon. E non, pou al ofansiv la, fòk se pa Xavi k nan mitan teren an, wi. Ou konn sa pa ka pase, non? Ou oblije ret nan kan w. Bon, ou konn foutbòl byen, ou konn wè lè y ap toufe yon ekip. Y ap toufe w, ou oblije ret nan kan w. Lè sa a, ou mete 9 nèg nan kan an, ou oblije al aladefansiv. Bon. Pou yo pare kanmenm. Bon, ok. Ban m mande w non, senatè. E se sa m t ap pale talè a nan debi emisyon an. Tout moun, pa egzanp, planche, yo takse sou deklarasyon sa ke CNN bay. Fò n raple ke CNN se yon medya. Oke, se yon medya ki bay, ki fè deklarasyon sa a. Men, kòm senatè de la Repiblik, ki jan w wè l, ki jan w santi w pa rapò a politik peyi a, lè gen yon jij enstriktè ki sou yon dosye, li estime ke gen yon premye minis ki enplike, li pa menm gen kouraj pou li envite l, ou wè sa m di w la? Pou li enkilpe l nan dosye a, se deklarasyon ke l oblije al fè, bay lòt moun, jiskaske CNN jwenn li, e ke menm lè CNN di ke vwa li otantik, jij la di se pa sa. Se pwoblèm sa m t ap poze talè a. Sètadi ou gen yon bann enstitisyon anndan yon peyi ki pa itil peyi a anyen. Donk sa vle di ke lajistis ki te dwe ap mennen yon dosye, jij la ki gen tout sa yo kòm, bon, m prèske bay 10 menm. Se de fè ke jij la genyen e ke l konnen gen yon moun ki enplike, alò ke se li k ap enstwi yon dosye, men se yon chèn televizyon, se yon medya nan peyi etranje, menm jan FBI vin la, l ap chèche kolekte done, gen moun ki deja enkilpe Ozetazini, men sa pa di nou anyen, nou pa santi nou jennen. Donk m konprann ke fwa Ariel parèt, men kijan w konprann tou ke Ariel pa janm jwenn yon jij ki rele l? Misye pa jwenn yon jij ki rele l, donk jij nou yo pa gen kouraj pou yo rele Ariel pou yo di l sa, pou yo di l enkilpe l. Jistis nou an, men nan ki eta l ye? E de sa m t ap pale talè a, lè w te vle voye chaj la sou do laprès. Men, kisa laprès ka fè? Bon, imajine w, yon jij k ap enstwi yon dosye, li gen tout sa yo kòm enfòmasyon, li gen tout sa yo, petèt se de fè ke jij la genyen, paske misye di nèg la enplike ladan l, men jij la pa menm gen kouraj. Menm lè l te fin envite Ariel, apre sa l ta pran egzil, tout moun ta konprann ke l te fè yon gwo bagay, e jodi a tout moun t ap mande Ariel pou al al devan jij la. Men, pa gen yon jij non, nan 3 jij ki pase yo ki janm envite Ariel yon jou. Mèsi. A ma connaissance, mwen konnen ke te gen yon komisè gouvènman ki te voye yon manda pou li. Non, sa e komisè gouvènman. Eskize mwen. N ap pale de jij k ap enstwi dosye a. Eskize mwen. Wi. Le commissaire du gouvernement est maître de l'action publique. Il est maître de l'action publique, s'il invite un individu, à charge par l'individu de se présenter par devant le commissaire du gouvernement. Au lieu que peut-être ke l al devan komisè gouvènman an, paske komisè gouvènman an spesifye trè klèman nan envitasyon n nan, e ke se sou suspicion de implication dans l'assassinat du président de la République. Le commissaire du gouvernement a été révoqué. Le ministre de la Justice, qui tentait de prendre la défense de ce commissaire du gouvernement, a été aussi viré. Et aujourd'hui, kisa ke ou pral poze m kòm kesyon? Se yon wont li ye pou nou tout, se yon wont pou ou tou. Ou menm kòm Ayisyen, pou santi ke jounen jodi a, ou blese nan nanm ou par le simple fait ke jounen jodi a, jij la twouve li dans la pénible obligation pou l fè yo pyeje li atravè yon deklarasyon ke l fè e ke se CNN, yon medya etranje ki pase l. Scoop ta gen dwa pase l tou. E si Scoop te pase li, ou t ap wè anpil moun ki t ap banalize l paske se Scoop. Ou t ap wè anpil moun banalize li paske se Mega, se Karayib. Mentnan se CNN e se CNN, ebyen sa fè yon tole. Vle di ke kisa? Jounen jodi a, mesye, lè w te di toutalè a, mwen pran plezi w ap di, mwen vle bay laprès responsab. Mwen di ou, se nou tout konpatiman peyi a ki gen pwoblèm nan. Jounen jodi a, vwala ke si se ou menm ki te gen enfòmasyon sa a nan Scoop, epi w pase l, yo t ap banalize li paske se Scoop. Sa vle di, yo pa fè Scoop konfyans, Scoop la pa anyen. Alòs, paske se yon près ayisyèn, se yon medya ayisyen. Alòs ke Miami Herald ap ekri yon bagay, yo pou yo bay Miami Herald tout enpòtans ke l genyen. Alòs ke Nouvelliste ekri l, yo pa bay Nouvelliste enpòtans lan. Se la wi le pwoblèm ayisyen. E jounen jodi a osi, w ap wè, tout moun ap di, m dakò, depi blan vini la demen maten li di, bon, demen maten se Pinokyo, se gran kafou, se ti chemen ki dwe dirije peyi a, epi w ap wè tout moun rete bouch be, yo pa di way, paske Leblanc a parlé. Men, m ap di w, se yon sitiyasyon konplike, difisil, e il fo sèt sitiyasyon de ripti pou retounen à la normalité institutionnelle, mais dans un État souverain. Le mot souveraineté en lui-même, m ap di w, se toujou yon souveraineté limitée. Poutèt kisa? Paske tout peyi ki gen yon souveraineté limitée, se paske purement et simplement ou pa genyen mwayen pou ou menm ou reponn a bezwen w dans les conditions ke w vle. E vwala ke jounen jodi a, nou souvren. Nou se yon pèp souvren. Men, la logique de l'interdépendance des nations mete nou nan yon sitiyasyon de depandans total. Gade, nèg la kapab rete la yon sèl maten, li di ou, bon, oke, men kijan sa vle, men kijan m vle sa an Ayiti. Prezidan Jovenel ap tante fè l'armée d'Haïti, les grandes puissances, les États-Unis, le Canada, et autres, j'en passe. Epi yo di ou, monchè, nou p ap bay okenn lajan pou nou fè l'armée d'Haïti. Epi sa w tande a tou, kòm grès kochon pa nou an pa ka kwit kochon an, ou bloke la, ou pa ka al pi lwen. Yo di w se lapolis ke y ap sipòte. Pandan ke polisye avèk yon revolvè 38 nan men li, oubyen yon 9 milimèt, pandan ke gang nan li menm, l avèk yon kalachnikòv nan men l, avèk yon galil, avèk yon T65, avèk yon M16, M15, e li menm genyen lans grenad, e li menm genyen, m pa konnen, M50, bagay yo met sou pye, m te wè yo t ap vire dèyè palè a ansanm avèk yo a, bon, palè a, bon. Sa vle di kisa? Sa vle di ke jounen jodi a, nou gen pwoblèm. E si nou gen pwoblèm, epi nou kontinye rete nan menm dinamik sa a pou faire le jeu des autres e evite mete tèt nou ansanm, paske purement et simplement ou gen yon espas pouvwa ke w dwe konkeri e ke espas pouvwa sa a, m fè l pou mwen, pou mes amis, pou mes proches, alò, olye ke ou ta konsidere le collectif pou non pa nan vin nan pataj pouvwa, men nan kreye les conditions pou.